Nan videyo sa, nou prale travay avèk 1K. Nou wè 1J an ke nou te telechaje a, se li menm nou te reskane, alò ke nan 1J an, nou te fè yon debi de koreksyon, nou vin wè ke vin genyen plis isi ke nou te vle korije. Donk se pa nòmal, alò ke nou konnen ke nou te pote koreksyon menm isi yo. Sa nou pral fè? Nou prale konsidere 1K. Men 1J, 1J ki la a, men 1J, nou wè mi an te toujou la vrèman. Nou te jis bare vizyèlman. Alò ke nan paj la, mo yo toujou la, koreksyon yo pa parèt vrèman. Epi, nou wè sigjestyon sa a, kote yo di pou nou chifre enpak travay ki fèt la. How you've made a difference, se enpak travay ki fèt la. Donk, yo di nou chifre li. Nan 1K, nou retire karaktè soulinye, bare, an vè, an fonse. Sa ki parèt an vè kounye a yo, se karaktè tou nouvo. La, yo di fò nou genyen yon date de fin d'année d'études. Aha, fò n ajoute sa tou. Epi, fò nou jwenn l'employeur le plus récent, nou pa mete l. Alò ke nou konnen nou mete l. Nou te mete li paske nou te make grocery store. Si scan nan pa pran li, tanpi. Men 1K, nou ajoute date de fin de contrat. Petèt pou tan ke yo pase yo ka fè sans. Nan 1J, nou pa t mete date de fin de contrat. Nou te mete to today. Epi, olye nou kite fraz ke nou te mete avan an, ki te ka amelyore a, nou vrèman amelyore l, nou remete l kout, epi nou fè yon nouvèl fraz. Sales grew. Donk, mo a nou kite l pase vèb la. Grew to 200 over the course of 6 months. Se konsa nou fè l. Nou wè, nou retire mi an. Kounye a, nou pral reskane nan pwochèn videyo a.